Kòman nou ye? Jan m te di nou an, m ap leve Ayiti nan fwi yo vin mete Brezil. Sa sou pye zoranj si, moun k ap viv São Paulo se youn nan pi gwo eta oubyen se pi gwo eta ki nan Brezil. Ou pa jwenn zoranj si, ou te mèt te mache kote w vle an, ou p ap jwenn zoranj si. Men menm nou pran n ap plante l, m kapab moutre w nan 2 zan, 3 zan, ou kapab pwodui. Plante yon fwi k ap bay manje, plante yon fwi k ap fè w bliye on ti kras kote w sòti. Men pa bliye, paske n p ap janm bliye Ayiti. Men n ap gade fwi, lè n manje lam, jan m plante, jan m te di, m te moutre nou kote m te plante lam nan tè sa a, kounye a se zoranj si jodi an. E pye zaboka sa a, n ap gade an, se yon pye zaboka nou 2 zan, nou 2 zan edmi m ap moutre nou kisa zaboka sa fèt, kòman l fèt, jan m plante l, sa se fimye m mete ladan l. M mete 2 ti pye fimye, donk sa a se pou kapab byen pran swen plant lan. Nan yon 1 an edmi oubyen 2 zan, pou pi plis, n ap jwenn zaboka. Se pa ti zaboka piti an, se gwo boul toto zaboka a, epi zaboka a anndan l, kote l byen jòn. Zaboka a pen, zaboka biswit. Nou menm ki soti Ayiti, n p ap janm bliye bagay sa yo. Menm jodi w leve di w, plante yon fwi oubyen plante yon pye bwa k ka bay lonbraj, k ap fè kè lanati kontan, e Bondye nan syèl la ap kontan avè w.